Nan videyo nou jodi a, m pral montre w kòman ou kapab transfere yon kòb bay yon moun sou MonCash a lèd de opsyon sa ki rele QR code. Te gen yon moun ki te mande m pou m fè yon videyo konsa pou li, ebyen jodi a m deside vin avèk videyo sa pou li. Ou menm k ap gad videyo sa ki potko konn kòman pou te fè sa, ebyen tout ti detay sa yo enpòtan pou konnen. Hey zanmi m yo sak pase nap diw bon retou pou yon lòt bon videyo, ou menm ki potko abòne avèk chanèl sa se pi gwo erè ke ou kapab fè nan viw pou klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi tout ti detay nou gen poun lage sou chanèl sa. Ou prè ebyen ann ale. Ok nou retounen nan videyo a menm jan m te di l nan kòmansman, m pral montre w kòman ou kapab transfere yon kòb sou MonCash ou bay yon lòt moun a lèd de opsyon sa ki rele kòd QR oubyen QR code. Byen avan n ale pi lwen, ou dwe konnen chak nimewo telefòn ki gen yon kont MonCash sou yo gen yon kòd QR ki apwopriye avèk yo. Pa egzanp la nou deja sou aplikasyon MonCash la. Mwen ki potko gade dènye videyo m te fè sou aplikasyon MonCash la, tout nouvote yo, klike anlè videyo sa pou kapab konnen tout sa m te di nan videyo ki sot pase a. Ok, lè w fin antre sou aplikasyon MonCash la, li prezante konsa. Lè l fin prezante konsa, pou kapab wè kòd QR MonCash pa w la ki apwopriye avè w la, w ap wè opsyon ki make Mon code QR. N ap klike sou li. La, l ap rekipere tout enfòmasyon yo epi sa se kòd QR pa w la. Kòd QR sa ou kapab voye l bay yon moun oubyen tou ou kapab jenere kòd QR la avèk yon montan espesifik. Lè n klike sou li, opsyon sa w ap mete montan kòb la. Pa egzanp, m ap mete 5000 goud. Aprè sa, m ap mete non an, Dalex. Aprè sa, m ap klike sou Jenere QR. La kòd QR mwen li menm li gentan modifye. Si yon moun al eseye eskane kòd QR sa, l ap wè se 5000 goud pou l voye ban mwen ase pou li pase. Si l voye pi wo, li p ap valide. Ebyen, kounya la, ou konn kòman pou wè kòd QR MonCash ou, m pral montre w kòman ou kapab transfere yon kòb a lèd de kòd QR yon moun voye ba ou sou aplikasyon MonCash la. Ok, n ap fè back. Ok, lè nou fin rive nan entèfas la kounya, pou kapab voye yon kòb bay yon moun a lèd de QR code, prale nan pati ki make nimerize QR la. N klike sou li, yo pral ba w opsyon pou skane kòd QR moun nan. Si moun nan li menm li tou pre w, men kisa moun nan li menm li pral fè? Li prale nan opsyon sa, mon code QR. Ou menm ou prale nan MonCash pa w la, w ap klike sou nimerize QR. Pa egzanp, m gen yon lòt telefòn ansanm avè m, menm ke l pa gen MonCash sou li. Pa egzanp, m te deja anrejistre yon kòd. M pran telefòn pa m nan, epi m pran telefòn lòt moun nan, m skane kòd la ansanm avè l. Menm ke sa li menm li p ap mache, nou kapab wè kòd QR sa li menm li ekspire. Ou menm ou kapab eseye l ansanm avèk moun ki voye l ba ou a pou w kapab fè tranzaksyon yo byen rapid, san pwoblèm, san ke ou pa menm bezwen met nimewo moun nan. N ap klike sou inyore. Si tout fwa moun sa li menm li pa ta pre w epi l transfere kòd QR sa ba ou pou w voye lajan ba li. Pandan w nan opsyon sa, w ap klike sou Numériser depuis la galerie. La y ap twouve w nan galri telefòn ou an, ou pral chwazi QR code la. M ap chwazi QR code la. Epi y ap skane li. Nou kapab wè kòd QR sa li menm li te deja ekspire, men se egzanp la m ap montre w kòman w kapab jere tout pwosesis sa yo byen rapid. N ap klike sou inyore, aprè sa n ap fè back. Avan m fini avèk videyo a kounya, m pral ba ou yon ti bonis. Nouvo update ki fèt sou aplikasyon MonCash la, ki pèmèt ou ka aktive plan entènèt sou aplikasyon an. Pa egzanp, si w fin rive la, w ap klike sou tout parcourir. Nan entèfas sa, w ap desann. Aprè sa, w ap klike sou recharger. W ap klike sou ajouter nouveau. La, depi w fin rive nan opsyon sa, w ap wè opsyon ki make plan. N ap klike sou li. Aprè sa, n ap klike anlè a sou prépayé. N ap mete nimewo telefòn nan. Si n met nimewo telefòn nan, aprè sa, w pral chwazi plan ou vle aktive a. N ap klike sou sélectionner un forfait. La, yo tou ba ou tout plan ou kapab aktive sou aplikasyon an, san ke ou pa menm bezwen al antre yon kòd USSD lè w ale nan aplikasyon dapèl telefòn ou an, pou yo ba ou tout meni sa yo. Aprè sa, gade la pou kapab verifye ki plan ou kapab aktive sou aplikasyon MonCash la. Ok, nou rive nan fen videyo a. Si videyo a li menm te enterese w, pa ezite di m sa nan seksyon kòmantè videyo a e kite grenn like pa w la sou li pou nou. Se te zanmi pa w Dalex Unlocker. A la pwochèn pou yon lòt videyo.